Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Datwenx, ki antre nan kay la. Jodi, samdi 2 novanm 2024 la. E pot boule kraze bank pou ou, pou n al fon monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, kòman nou ye? E m espere ke nou anfòm nan nouvo mwa sa. E bon, nou wè nou pa t tande m, bon. Te gen kèk ti enkonvenyan ki fè m pa t ka lage videyo. Bon, jodi a la m pran swen pou m pote yon bagay pou nou. Ebyen, e ou menm ki retwouve w sou videyo sa, pa neglije like, abòne, epi pataje l. E kòmante tou, di kijan ou resevwa travay la, paske e bòlèt la vrèman difisil, men nou swete ke bòlèt la chanje faz, paske lè nou di chanje faz la, e w ap wè lè bòlèt la nan faz nou, tout sa nou di se yo k pral fèt. Konprann non? Paske chak moun, menm si w wè bòlèt la ap tire, chak moun li nan faz pou chak moun. Sa di gen faz li ye, w ap wè se tèl amatè k ap frape. Gen faz li ye, w ap wè se tèl amatè k ap frape. Sa vle di, se sa fè, le moman ou wè li nan faz nou an, kanpe rèd avè nou. Kanpe rèd avè nou, paske lè bòlèt la nan faz nou, nou abitye fè lòbèy fanmi. Ebyen, e pou premye boul nou gen maten an la, ki pa lòt ke 39, 39 93, pa neglije jwe l. Mete boul sa nan kalkil ou, paske boul sa trè bèl, trè bèl pou jodi a la, ki se 2 a. E pou dezyèm boul nou genyen, ki se 71 17. 71 17. Se inik boul ki sou afich la la. E m te ka di ki pa ta sipoze pase jodi a pou l pa monte menm sou yon dezyèm lo. Paske boul sa fè nou soufri anpil. Se jodi a la, lide m di m frape avè l, paske e se yon boul ki trè pwobab, sitou nan tiraj e New York. Boul sa pwobab anpil. E pa neglije jwe. Enben, ou menm ki pa gen anpil kòb fanmi, ou menm ki pa ka jwe tout tiraj pou pa gen anpil kòb, si se New York, Florida ou ka jwe, frape nan New York, Florida. Si se Georgia ou ka jwe, frape nan Georgia. Ou menm ki ka jwe toule twa tou, frape toule twa, paske bòlèt ou wè la, se pou moun ki gen kòb yo fè l. Se pou moun ki gen kòb, paske bòlèt la vin soti yon sòt denvestisman, sa vle di. E lè ou jwe, toujou bat pou envesti. Kote men w ka rive, si se maryaj ou ka jwe, ou jwe maryaj. Si se loto kat ou ka fè, ou fè l. Paske mwen, lè m fè pwobabilite, lè m chèche boul yo, m chèche yo yon fason pou ki pèmèt nou fè maryaj, fè loto kat, e poukwa pa de twa kat lo. Paske m renmen sa, m renmen lè m bingo nan twa tiraj. M fin fè yon premye lo nan Georgia, m fè yon premye lo ankò nan Florida, e m al frape New York ankò. M renmen sa anpil. Lè sa, tout moun jwenn. Whatever, yon jou ap gen. Ebyen, pou twazyèm grenn boul nou genyen, ki pa lòt ke 09 90, 09 90, pa ezite mete nan kalkil ou. Yè swa la, mwen rate 59 la. Tèt mwen fè m mal, m pa bay 59. M fin ekri l yon kote pou m lage, bon, m pa disponib, m fin bliye, bon. Se maten an la m vin reveye m, epi lè m gade, m wè 59 premye lo. 59 la te twò klè, zanmi m, bon. M lage dèyè 09 la, se 59 09 m te gen, pou n arete 09 la. Ebyen, pou katriyèm grenn boul nou gen, ki pa lòt ke 02 20, bon, m te gen boul sa yo depi yè tou, mwen te fè dezyèm lo, m di, dezyèm lo a pa ka fè m pa monte avè l, paske jan bòlèt la ap tire a la. Se yon boul li fè premye lo, li pa enposib. Alevwa pou dezyèm lo. Epi boul pè a se 22 zanmi. Fè maryaj, fè loto kat.